lavi. Humm. Sa k ta di se Claudia ki t ap pran imilyasyon sa yo nan men Pipo. Jan Claudia renmen nèg sa a, se pouse kout pye. Antouka, gade videyo a jiska lafen pou w kapab wè kòman sa te ye e kòman sa fini. Claudia avèk Prince, moun sa yo se yon egzanp nan sa yo rele damou. Wi, 4 an depi yo renmen, se ti womans kap fèt. Prince se fè ti kap tout nan lari, se vire fanm lan l pa konn kote pou l mete kò l paske l damou. Mesye ooh, antre nan flè moun yo al rache flè moun yo pou l bay fanm, se di fè ti bo pou li pou l kapab bay flè. Wi, moun yo damou. 2 jou aprè, misye ap tann fanm lan paske li menm li prèske fou nan fason ke li menm li damou Claudia. Mwen si ke si damou te yon moun, li t ap just Prince. Paske mesye sa, li fou. Pandan ke l ap tann Claudia, men fason ke Claudia ap rive sou Prince lan, wa di se yon moun ki annafè k ap kouri pou yo pa kenbe l. Epi, Prince leve pou l al salye l. Nou wè kòman ke Claudia pouse Prince. Li kòmanse ap pale de cheve l, li bezwen penyen. Prince ap di, cheri, ou konnen m pa gen kòb. E pa jodi a nou ansanm. Ou konnen, cheri, sèt m lekòl, gen ti bagay ke n aprann men m poko ap travay. Cheri, mwen p ap travay. Se lè sa Claudia te gentan wè ke chak fwa m ap rankontre w, se avèk menm ti mayo sa. Men antouka, Prince, ou te ka fè yon efò chanje mayo a. Ebyen, petèt se li l genyen. Claudia li menm, li pa pran sang, li pa pran koupyè, se detaye l ap detaye sou Prince, li fè l konnen ke ou pa merite fanm si ke ou pa ka pran swen m. Bliye nimewo m, epi Claudia vire li ale. Waw! Prince leve pou l wè si l ta kenbe fanm lan, men Prince pa t gen ase de kouraj paske Claudia li menm, li vini avèk yon detèminasyon. Prince k ap konte yo gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, bagay la fè misye mal. Waw! Kou a di. 3 jou pa pase, Claudia gentan genyen yon randevou. Èske avèk Prince, paske m pa kwè ke Claudia ta gentan gen yon nèg. Antouka, ann gade. Claudia enpasyant, l ap tann, li gade telefòn, li vire agoch, li vire adwat, paske rankont sa li menm, li enpòtan pou li. Claudia pa konn ki kote pou l mete kò l. Yon moman, li gad telefòn lan, yon moman l vire l ap tann. Poutan, men Pipo k ap poulòp an moun. Misye rive, li wè fanm nan, l fè yon ti ralanti epitou l apwoche. Se moman sa l parèt anfas Claudia, Claudia wè Pipo, li vole sou li, l anbrase l. Mezanmi, nouvo nèg Claudia gentan genyen wi. Pipo li menm ki wè ke gen bagay, li wè ke li menm gen kote pou li jwe, pou l banbile, li gentan ap manyen bay love. Pa gen lè nèg yo damou konsa lè yo fèk gen yon fanm. Antouka, m swete sa kontinye byen pou Claudia. Se konsa Pipo li menm li anbrase fanm lan, randevou a gentan pa ka ret la ankò, ann al lakay pou Pipo li menm li kapab al plip plip. Antouka, Pipo pran fanm li, l ap dekwat, li ale. 2 zè de tan aprè, pandan ke Lens ap sòti, Claudia li menm ap soti kay nouvo nèg li genyen an ki se Pipo. Lens di, oh, sa pa Claudia? Li apwoche, li salye Claudia paske se zanmi l. Li di, sa k pase? Sa w gen yon fre konsa? Sa w gen yon bèl? Claudia gen yon souri sou lèv li. Se moman sa l ap di l soti kay mennaj li. Lens di, kay mennaj? E kwè mennaj ou rete anwo? Se moman sa l ap di, pa pale m de nèg sa. Nèg sa ban m tèt fè mal. Se yon nouvo nèg mwen genyen k ap jere beton an. Lens sezi, men li di, poukisa w kite misye? Lens kòmanse ap eksplike l ke m konnen byen ke Prince renmen w. M pa kwè ke w pral kite l poutèt foli oubyen si l fè yon bagay, m pa konnen, nou te ka jere sa. Li di non, e pa anyen l fè m, misye pa gen lajan, nèg la pa ka jere m, katran renmen m fè avè l, e m pa wè sa sa ap itil mwen, mwen gen yon nouvo nèg la, se yon bòs. Lens di, ebyen oke, m swete w siksè sèlman, sonje Prince renmen w. Lens ale, Claudia ale. Lens wè kèt bagay la di, se katran renmen pou ke Claudia gen kè. Li fè m santi ke katran sa a se tan li t ap pèdi a mesye a. Antouka, Lens kontinye wout li, Claudia kontinye wout li. Men èske sa ap kontinye byen pou Claudia? Antouka. Bon 2 semèn poko pase, men Pipo ki sòti kay yon zanmi l epi l kwaze avèk Don Julo ki se bon zanmi l tou, li kòmanse ap eksplike l kòman ke li menm li genyen Claudia se depatcha, se fini l ap fini avè l. Epi sa ki pi di an, se Claudia k ap okipe misye. Paske Claudia fè tout moun kwè ke se Pipo k ap okipe l, li oblije ap fè foulay, l ap okipe l. Nou wè la, Pipo montre Don Julo foto fanm lan, Don Julo wè ke gen bagay. Misye di se fini m ap fini avè l. Se depatcha, manzè, se vire l, tounen l. Pandan ke yo ap pale konsa, epi je Don Julo tonbe sou fanm nan paske l fèk wè foto l, li gentan wè se Claudia k ap vini. Don Julo montre l li, epi Pipo kouri leve, li al tann Claudia deyò a. Paske misye gentan santi l kraze ase, li pa menm sou bò fanm sa. Nou wè la, Claudia rive pou l salye l, li pouse l. Claudia sezi, Claudia di, O, cheri, sa k pase konsa? Pipo di, ban m di w yon bagay, m razè la, m bezwen kòb. Men nou konnen fanm, petèt li ka fè ti kapris paske li devan zanmi an, li pa vle fè wè ke se li menm k ap okipe mesye a. L ap di, a cheri, devan zanmi w ap fè m wont, poukisa la? Pipo di, ou pa gen kòb, ou pa nan nèg. Sa vle di, Claudia li menm, li kite yon nèg paske l p ap okipe l, ebyen misye li menm, li pral kite l paske l p ap okipe l tou. Nou wè la, nou wè sa k fèt la, Claudia ale pou l manyen Pipo, Pipo pouse l, li choute l. Kèt, sa di wi mesye. Lè w deside kite yon moun ki renmen w, w ale avèk yon moun pou aparans, lè w rive w kole, ebyen, se sa k pou te rive Claudia. Kounye a Claudia ap di, Bebe w ale vre? Bebe, l ap rele Pipo, Pipo pa menm gad dèyè. Pipo kontinye wout li. Bagay la fè Claudia mal. Claudia ap reflechi avèk tout sa k te kapab pase. L ap di ke Lens te pale m. Antouka. Apre ke Pipo fin imilye l konsa, yon lòt jou li sòti. Wi, fòk li sòti paske se pa t lafen di mond. Pandan ke l ap pase la, li wè bèl ti machin sa, l fon koudèy, men vit pa fime, li pa vrèman kapab detèmine kiyès ki anndan. Epi l prale, pandan ke l prale, yon dlo te nan men l, dlo a tonbe. Pandan l bese pou l pran dlo a, li tou tonbe sou yon bagay, li sezi. Daprè ou, kiyès ki fè l sezi konsa? Eben, vwala, Prince ke l te kite pou ti pòv ki t ap met yon sèl mayo a, ki fin fèmen pòt machin li, rale ti madanm li sòti nan machin li, epi y ap pale. Men sa pa enterese Claudia, l kontinye ap gade paske l just wè yon fi. Li pa vle kwè ke se Prince ke l ap gade la. Nou wè ke Prince ap gade madanm li ki prale, ki se Bea. Bea ale pou l al achte yon bagay tou prè a, paske se devan lakay yo ke yo ye avan yo antre. Claudia pa vle kwè, l ap gade, l di, ah, yon vye Prince ke m t avè l, bon, ok. Deja li wè ke misye avèk fanm, bagay. Li rive pi devan, li kontinye ap reflechi. Pa bliye l sot pran yon imilyasyon, li di ah, ban m tounen. Li ale pou l wè èske li menm li kapab genyen Prince back, paske Prince te bon pou li, Prince te renmen l tout bon, se li menm ki pa t gen pasyans pou l te tann. Lè ke l rive sou Prince, Prince di, oh, salut madame, sa k pase? Sa w vle? Sa w genyen? Lè sa l ap eksplike, oh cheri ou bèl, li vini pou l manyen Prince. Prince di stope w. Nou wè sa ki grav la, avèk menm kout peny li te kite Prince lan. Li poko menm chanje l non, lavi Prince gentan chanje. Èske w konprann? Pandan ke li fè tout tan l ke li fè ansanm avèk Pipo, l ap okipe Pipo, fè foulay la. Menm kout peny lan li pa chanje non. Sa vle di ke se pa t kout peny ki te enterese l vrèman, li te just vle kite Prince. Antouka, pandan l ap pale Prince ap pouse l epi men madanm Prince k ap rive ki se Bea, Bea rive l salye l. Waw! Claudia sezi. Claudia pa ka imajine sa l wè a èske l se vre. Èske sa l wè a se vre? Waw! Prince gade l, Prince anbrase fanm li pou y al antre lakay yo, Claudia dezole. Claudia sezi. Waw! Gade sa ki rive Claudia. Li kite Prince pou afè pa bon. Li ale avèk Pipo, Pipo li menm se sou kraze l te kanpe, malgre l fè foulay okipe Pipo, Pipo li menm li pa bezwen l tout bon, li kite l. Moun ki pa bezwen w lan, menm si ke w fè sa pou fè, l ap rive pa kite w e imilye w devan moun, bagay ke w petèt ou pa t janm imajine. Ebyen, mwen swete ke sa ki rive Claudia pa rive w. Menm si se pa yon moun ke w nan relasyon amourez avè l, eseye apresye, bay valè avèk moun ki konn valè w, menm si ke gen anpil bagay ke petèt moun sa te ka pa kapab fè pou ou, men lanmou l pou ou, sa li menm li pa gen pri. Nou toujou di ke depi l gen pri l pa chè, ebyen si l pa gen pri, li chè anpil. Lanmou pa gen pri. Apresye chak grenn moun ki bò kote w, apresye lanmou chak grenn moun pou ou, pou ke ou menm ou pa soufri, pou pa tonbe nan sa ke Claudia li menm li tonbe jodi a. Pataje videyo sa tout kote, se youn nan bagay ki pral motive nou pou nou pote plis bèl videyo konsa pou ou. Deja mèsi pou patisipasyon w, apresyasyon w e yon kòmantè pou bay opinyon w. Mèsi.